Bonswa mes amours, jodi a se Jose ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a se kisa? Se yon ti prank. Men sou kiyès m ap fè prank lan? M panse nou tout la konnen Astrid Fleurimond. Aktris, Astrid, nou tout konnen. So, jodi a m deside fè yon ti prank sou li. Paske mwen avè l nou toujou konn pale. So, prank la se kisa? Jodi a m deside rele li pou m di l konsa ke m tande yon pakèt bagay de li. M pa chwazi pale avè l ankò, m pa chwazi zanmi l ankò. So, m pral gade pou m wè ki reyaksyon l. Deja m ap di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo, tout ansyen moun ki toujou la pou sipòte Jose. E m ap di mèsi avèk tout nouvo abòne yo tou. Si w fèk tonbe sou chanèl sa, ou lakay ou, nou se yon sèl fanmi. Ou menm ki poko abòne e ki pral tonbe sou videyo sa, se sou videyo sa ou pral rekonèt Jose, Maxine Jose pou premye fwa, pa neglije abòne, pataje, voye yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl lan, mes amours. Ok, makomè m, konpè m yo. So, mezanmi, men vant lan la wi. So, nan jou la fò m fè yon videyo pou m pale nou de premye mwa jiska kounye a, kijan m ye, sa m te santi, sa m santi, sa m pa santi, sa k pi ban m pwoblèm e sa k pa ban m pwoblèm. So, m ap fè yon videyo espesyalman pou sa. Men, m tèlman pa vrèman, pafwa m pa vrèman gen anvi pou m fè l, se sa k fè ke mwen pa ko fè videyo a. Men m ap fè videyo a, m ap vini, mes amours. Nou konnen gen anpil moun la ki manman deja, nou konnen ke bagay yo pa fasil, sitou nan moman sa yo. Ok, mes amours, so, ret branche, mwen pral rele li. M pral rele li. M ap rele li. Men m te ekri l. M te ekri li, m pa t konnen, m ekri l, li pa reponn. Ok, wè. Li reponn, li reponn. Kounye a la, m pral rele li. M pral di l sa. M pral ekri l. M pral ekri l, m pral di konsa ke mwen gen yon bagay pou m di l, m ap rele li pou nou pale. Ok, mes amours, rete branche. Nou va gade kijan sa pral pase. M konnen fi sa se yon fi ki ka voye mwen lè l pa atrap mwen. Bon, m pa konnen reyaksyon manzè. So, ret branche avè m. Ok, talè m pral rele li, m pral fè yon bagay la. Epi apre sa, m ap rele l pou mwen fè prank la sou li. Ret branche, mes amours. Je vous aime. Ok, mes amours. M pral rele Astrid kounye a la. M gen grangou, m oblije al manje yon bagay anvan. Avan m fè prank lan. So, m gentan ekri li, m di l konsa ke m gon bagay pou m di l. Men the thing is, mes amours, m te gon apèl. M pa t ko janm ka fè ti tèt prank lan non. M fò m pral etenn apèl lan. So, tankou m te di an, li di m la yon gòj fè mal. Ok? So, li di m la avèk yon gòj fè mal. Men m sorry pou li, wi. Gòj fè mal pa gòj fè mal. M pral prank li kanmenm. Mezanmi, timoun, trè difisil pou m fè prank. M pa konnen si prank la ap byen pase. So, ann ale avè m, m pral rele l kounye a. Alo. Alo. Kòman w ye la, kòkòt? Sa k ap fèt? Sa va, mwen m poze, wi. Poze, w ap fè sa k bon? Hein? W ap fè sa k bon? Ki bon sa? On bagay, wi, m te rele w pou m di w la. Yeah, on foto m te poste, epi kounye a la menm, gon medya, on moun ki konn ap pale de atis yo, kounye a la menm, m poste foto, li a di, oh, Se avèk, oh, èske, li di, kounye a li di m konsa ki, men, e zanmi m li ye tou. Kounye a li di konsa, oh, e jan tifi sa pa bon moun, epi se zanmi w li ye, bagay sa yo. Men li di yon pakèt bagay de ou. Kounye a m di, ah, kounye a li di, oh, e pou jan l apresye m, epi pou zanmi m. Kounye a la menm lè m di konsa ke, m di, ebyen, m di, si tout sa w di yo, e mwen m pa konn rete pou m jis pa byen avèk moun konsa. Rele ban m, m ap rele li, epi m ap di l konsa ke, mwen m avè l, p ap ka zanmi ankò, si se konsa. Alo, m pa tande w byen. Wi, kounye a m di konsa ke m ap rele w pou m di w, pou m pale, pou m bagay avè w, moun ap di w pakèt bagay, o, ou gen dwa fè nenpòt pawòl sou mwen, o, ou se yon moun ki renmen pale. Youn nan medya yo, pitit, w a konnen medya yo, sa yo fè pou vi yo. Fò m ta konn kiyès pou m ta di w. Non, paske m di konsa ke, m di, ah, m di m pa wè w yon move timoun, paske nou ap pale trè lontan, so, kounye a m di konsa ke, e ti zanmi m ou ye bagay sa yo, kounye a di, oh, pou jan m te apresye w, depi se avèk Astrid ou zanmi, oh, m p ap pale avè w ankò, bagay sa. Kounye a la m di l konsa, ebyen, si sa w di yo se vre, si w si de sa w di yo, so, m genlè ap di w, m genlè ap rele w pou m di w konsa ke nou p ap ka zanmi ankò. Sa l di kounya? Kounye a li di m konsa, wi, rele w pou m pa zanmi avè w ankò. Kiyès li ye? Kiyès ki, kiyès, ki medya sa? Non, non, m pa vle al nan zen pitit, m pa pral. M pa pral fè moun nan esplikasyon dayè gen yon moun ki long. Pou m ka di w èske si se entèvyou l te mande m oubyen kisa pou m konnen. Non, paske li di konsa ke, li di ok, men egzanp li pran avè m, li di ou pa wè li te konn avèk seri aktris, yo pa janm rele l nan pwojè, se paske ou tripotay, sa k fè yo pa rele w nan pwojè, si m esplike w yon bagay ou pral di sa. M di konsa ke m pa kwè w se yon moun konsa, se yon moun ke, m di konsa m se yon moun ou fè konfyans, ou esplike m bagay ou, so mwen menm tou, si m gon pwoblèm, m panse ke m ka esplike w tou. Kounye a m di, ebyen, si w wè se konsa, si w panse se konsa vrèman, m di, ebyen, m genlè p ap byen avè l ankò, paske m pa ta vle pou m al nan zen, pou mari m tande m nan zen, bagay sa yo. Ki medya? M pa mete w nan zen non, paske mwen menm m pa yon moun, m pa bezwen non m site sou entènèt la tou. M pa t ap janm mete w nan zen, poukisa? Bon, èske ou panse medya te ka fè yon manti sou ou? Hein? Oh, kòman pa fè manti a? Si se moun Milova ye. W ap gentan konnen si se moun Milova li ye. Milova fè l, ap fè l yon pakèt ti bagay. Ah, bon, you know what? Ann eseye pa site non moun. Ann eseye pa site lòt moun. Nan bagay, ok, ok, yon egzanp. Si m ta di w ke m pa chwazi zanmi w ankò, kisa w panse, kijan w ap t ap pran sa kon? Oh, m pa ka konnen cheri, si se moun ki di w, m pa konnen, bon, bon m pa konnen, m pa wè sa m ta di non. Paske mwen menm, afè m medya di m m pa move moun nan. M pa konn ki medya. 1, apre sa m pa konn met moun nan zen. Apa de Milova m pa pale, m pa gen moun m pa m pa gen moun nan sinema m pa pale. Non sa m di, m di, nou pa bezwen site non moun, ok, pa bezwen site non moun, paske mwen, ou konnen. So, moun sa yo, sa fè m di konsa ke fò m rele w pou m konnen. Kijan èske w konn nan zen vre, èske toutan w ap pale, èske si m esplike w yon bagay ou pa di, èske ou pa ka fè m konfyans, ou ka di m nenpòt kwa, epi mwen menm si m di w yon bagay pou w al rele moun, paske mwen menm konnen mwen m pa yon figi piblik, se vre ke m fè chanèl YouTube mwen, m chanèl YouTube anpil, kòmsi m dwa gen moun ki konnen mwen, men Se pa menm jan avèk nou menm atis. Mwen di yon bagay sou ou oubyen? An? Moun nan menm di w, mwen di yon bagay sou ou oubyen? Non, li pa di m ou di, non li di m konsa ke m pa gen dwa zanmi ansanm avèk ou, ou pa moun. Anben, sa vin pase ou menm, ou kwè l? Non, m pa kwè l kòkòt, si m te kwè l, èske m pa rele w ekou talè a m mande w, m pa kwè l non, Men m jis rele w pou m di w sa, m di w kòmsi, si w ta wè m bloke w pou w pa panse yon bagay ki mal, Kòmsi, mwen, depi m byen avèk yon moun, m pa ka jis rete konsa. Ou pa fè m anyen, ou pa di se mwen. Sa ka rive m chwazi kanpe sou ou. Men kounye a m di konsa ke, si w ta wè m bloke w, pou w pa panse yon bagay ki mal, bagay sa yo. Paske, lè m byen avèk yon moun, m pa jis rete m pa pale avè w. M di w, m fè w konnen ke m p ap pale avè w. Ou konprann? Paske ou se yon moun ke m vrèman apresye, m kwè tou w apresye m tou. So, se sa k fè m rele w m di w sa. Sa sa vle di moun nan di pou m, depi moun nan pale avè m, li p ap pale avè w. Men se sa, li di. Paske m pa mete w nan zen. Egzakteman. Ok, m zanmi avè w, wi. M zanmi avè w, sa se youn. Mwen pa konn anyen de ou. Sa se de. M pa viv menm kote avè w, m pa nan menm peyi avè w. Bon, si moun nan di w, m pa ka kont ou. Sa vle di w ap dakò pou nou kraze amitye an? Non, m p ap dakò pou m kraze l. Paske m pa t ap janm vle l kraze, paske depi m gon pwoblèm, m pa janm, nenpòt sa w wè m genyen an, m pa janm pa eksplike w. Menm kou w wè m plen moun nan kontak mwen, m ap pale, m ap bagay, m pa. E pa nenpòt moun mwen eksplike afè m. Ou wè nenpòt sa m gen m toujou prè pou m di w a men sa m gen, men pwoblèm m gen, men pwoblèm mwen. Wi, wi, men se sa m di tou. M di kwa ke. E sa m di, ou se yon moun ki fè m konfyans. M pa kwè ke ou ta pral mete m nan zen. M pa wè ki pwoblèm, menm si ou t ap viv nan menm peyi avè m tou, m pa wè ki pwoblèm nou te ka genyen. Paske mwen menm m pa konn pa byen avèk moun. Depi moun nan gen dwa fè m yon bagay, m fin di sa m fè a m pa renmen l, m gentan wè moun nan pral mete m nan zen, m gen dwa evite l. Men m pa wè sa. Tankou pou m al monte sou rezo oubyen pou m al mete w nan zen, bagay sa yo, m pa konnen yo. Epi ma chérie, se yon prank tande boubou. M devan yon kamera la tande. Ou byen fèt. Ou byen fèt tande. Ahan. M tande w gen gòj fè mal. M di oh gòj fè mal pa gòj fè mal m ap bagay. Men sa w konnen, m pa konn sa m gen depi yè, menm manje m pa ka manje. Podyab. E pa gòj sa k ap fè m mal non. Ki fè m pa ka manje. M jis fè yon diri kole, e pa sa yo m ta manje yo, yon ti bagay ki pi gou m te ka m ta manje. M konprann. Kounye a m vin pa m vin mete l la, maten an la m leve. Sa k touye m nan nen m ap boule m, gòj mwen ap boule m. Ou gen dwa pral gripe tou wi, sa ka fè sa. M genlè pral, vava genlè ban m bagay sa wi. Ebyen de tout fason sè pa m nan, n a fin pale aprè di team Jose, ok team Team mwen menm ni ye. Ah ou pa bon moun non baz. Ah sa te konprann. Yè wal kay fi an, wap vin fè estera, oh li ap vin chache w. Ou tèlman bèl moun pitit. Ou tèlman bèl moun rezon e sak fè m pa rantre pyès moun sou mwen. M konnen. M pa al lakay yo pou yo pa mete m nan yo te. M konnen sa, men wè sa m di w, m di w medya ki medya ki yon sèl medya m konnen ki nan inbox mwen, bon se pa moun ki pa moun ki pa nan bagay sa yo. M pa kwè menm konnen si m konn pale ansanm avèk ou menm. Sa vle di ke, ki medya, hein? Kiyès? On sèl medya m genyen, m pa kwè moun sa pa menm konnen si nou konn pale menm, m pa bezwen pale bay moun ki renmen zen, moun ki fè analiz men pa renmen zen. Sèl Lens. Ah, ebyen wap kouche. Men di Team Jose, di Team Jose pou m ale m al travay videyo m nan pou m lage epi tou pou pataje. Ah, bon bon moun, Team Jose. Exactement. Wap konn jan. Wè kote w ye a la. Eh? Ou wè si m travay chanèl la, l ap mache? Non, of course ou travay l ap mache. E mes amours. Sa k te dekouraje m. Talè. Akoz de m ap travay, m gen dwa touche YouTube met ti kòb pou mwen, m pa ka retire l akoz pin nan. Se lè m ap pale a yon reyalizatè yè, li di m konsa, m mèt travay li, l ap fè yo depoze l sou yon kont pou mwen, l ap pran l pou mwen. Oh, ok. E mes amours, m ale. E konsa m te prank Astrid, li te gentan ap pale bagay. M ale, n a wè talè, tande, m pral travay videyo deja. Abòne, pataje si nou renmen jan m te prank Astrid lan. Bye! E team Josie Astrid.